Kòman nou ye? Se David, yon lòt fwa ankò ki avèk nou. Jodi a nou pral pale de yon bagay ki vrèman enpòtan. Se youn nan koz chomaj an Ayiti. Nou pral fè yon ti koze. Sa nou pral di yo, kòm dabitid, fòk nou di ke chak lè ou pran yon priz de pozisyon, chak lè w pale de yon bagay, se pa fòk tout moun dakò avè w. Se pa fòk tout moun dakò avè w, e nou dakò ak sa. Men jodi a nou pral eseye pale, e moun ki ap tande, k ap gade tou, kapab eseye kòmante pou yo di, èske sa nou di yo vrèman vre pa gen gwo konsekans sou eta chomaj nou ye an Ayiti? Non sèlman eta chomaj nou, men eta de hèn, eta de hèn, eta, kòm n ap di sa, vin gen yon mank de konfyans. E pafwa ou konn wè yon moun ki viktim, w ap poze tèt ou kesyon, èske moun sa pa inosan? Èske moun sa li te dwe viktim? Nou konn rive nan sitiyasyon sa yo. Men, lè nou pral fin analize sa yo, nou pral wè kote pafwa konn gen yon rayiman, nan bon kreyòl la, konn gen yon rayiman ki sot yon kote. Rayiman sa tèlman sot lwen, lè l vin egzekite, lè moun ki li te rayi a vin egzekite plan li, ou p ap janm, w ap toujou wè se mechan l mechan, w ap wè se yon inosan ke l viktim, e ou p ap konnen vrè sous pwoblèm nan. Alò, nou pa la pou nou enfliyanse pèsòn al fè vanjans, nou pa la pou nou enfliyanse pèsòn al fè mal. Se pa sa nou ap di non. Men se envite n ap eseye, nou pral fè ti pale, nou pral fè ti koze sa pou nou bay anpil moun konsèy ki twouve yo nan sitiyasyon sa kote y ap fè peyi a mal san yo pa konnen, y ap fè de jèn pwofesyonèl mal san yo pa konnen, e pou yo kapab pran men yo, pou yo kapab pran men yo pou demen pa pi mal. Oke? Pou yo kapab pran men yo pou demen pa yo. Ban m di, pa pou demen pa pi mal, pou demen pa yo pou yo pa viktim, e sa yo pa konprann ki fè yo vin. Nou pral fè ti pale sa. An nou eseye pale konsa. An nou pale de chomaj an Ayiti avèk pansyon. An nou pale de chomaj an jeneral avèk pansyon an jeneral. Nan yon peyi kote ki pa gen pwoblèm travay, ki kote travay se yon bagay kote ke ki pa liks nan peyi sa a, yon peyi ki swa an vwa de devlopman oubyen ki deja devlope, nou di yon peyi kote travay pa liks. Yon moun gen dwa chwazi rive nan laj pansyon li. Lè l rive nan laj pansyon l, epi li di konsa, a, monchè, se yon distraksyon ke tèl travay ye, ban m rete, m pa bezwen bagay ankò, m pa gen moun ki fou pou djòb, pa gen moun ki, chomaj la pa egzajere. Oke, nan yon peyi konsa, oke, yon moun ki rive nan laj pansyon l, li pa yon pwoblèm, nou konnen, e avèk tout konsyans nou, peyi sa yo, menm si ou kapab gen yon grenn moun k ap chache travay, men petèt sa pa ka afekte moun sa a, paske kote li kapab viv, yon kote li jwenn travay. Men ann gade nan yon peyi tankou Ayiti, e pa sèlman Ayiti, men nan yon peyi tankou Ayiti. Nou se yon peyi ki gen yon ijans de travay. Ann di yon ekstrèm ijans nan kesyon travay. Paske chomaj la egzajere, l ap vale teren, pa gen kreyasyon danplwa, pa gen kreyasyon dantrepriz, pa gen de moun ki gen de mindset pou yo kreye, ou konprann? Yon peyi konsa, ou menm k ap travay fò w aji avèk pridans. E ou menm k ap eseye kreye travay fò w aji avèk pridans. Menm jan tout moun k ap chache travay, tout moun dwe aji avèk pridans, men ou menm sitou ki nan travay fò w aji avèk pridans. Nan ki sans nou vle di? Ann pran egzanp yon moun ki rive, ki te nome nan yon enstitisyon. Nou konnen gen enstitisyon ann Ayiti kote ke w nome ladan l nòmalman se nome w nome, ou se yon anplwaye nòmal nan enstitisyon ou nome. Ou kapab fè karyè w nan enstitisyon sa a epi w rive nan yon laj epi yo ba w pansyon, yo chwazi ba w pansyon. Yo ba w pansyon, oke, daprè lwa ki kontwole travay nan peyi nou, yo chwazi ba w pansyon. Vwala ke ou rive nan yon laj, yo ba w pansyon an. Epi san w reflechi ou menm, ou pa reflechi, lè yo ba w pansyon an, oke, menm si kòb yo pral ba ou lè w chita lakay ou a pa gwo, men kanmenm w ap jwenn yon mwayen pou viv. Paske w rive nan yon laj, w ap jwenn yon mwayen pou siviv, pou w kontinye viv. Ou chwazi di ke monchè, m poko, ban m kontinye toujou, m pa bezwen pran pansyon an. Bon, m dakò, sa se chwa ke w fè. M dakò, se yon chwa l ye, m dakò ou pa rete ak moun, ou granmoun ou fè sa w vle. Nou tout ka di sa. Anpil moun ka di sa, m p ap di nou tout pou m pa twò egzajere, men anpil moun ka di sa, ou pa rete a moun, monchè w fè sa w vle, se travay ou li ye, se kapasite w ki mete w la, so ou gen dwa chwazi poko vle pwomosyon. Men ann gade konsekans yo, ann gade tou piti konsekans yo, epi eseye kite yon ti lanmou, m pa di gwo lanmou non, men eseye kite yon ti lanmou penetre kè w. Eseye kite yon ti imanite. Oubyen ann di nan kreyòl, ann chwazi yon mo kreyòl, ann fòme yon mo kreyòl. Eseye kite yon mounite, eskize pou mo a, eseye kite yon imanite antre nan kè w pou w reflechi. Ou konn ak kisa w pral reflechi? Fè ti egzèsis sa avè m. Reflechi avèk jèn diplome yo. Jèn diplome sa yo fèk kite inivèsite. Jèn diplome sa yo ki fèk kite lekòl pwofesyonèl yo. Epi ki chita depi plizyè ane k ap chache travay, ki pa ka jwenn. Eseye kite, eseye reflechi. Kite panse sa a travèse w. Reflechi avèk kèk moun ki oblije antre nan sa k pa sa paske yo pa ka jwenn travay. E se de jèn diplome ke yo ye. Èske w la? M pa di moun nan se yon eskiz li genyen paske l pa jwenn travay li antre nan sa k pa sa non. Paske kout ke kout moun nan te li a Bondye se yon dwa nan kè l. Men, petèt, petèt ou pa janm konnen. Si te gen yon prevansyon ki te fèt nan sans sa a, èske l t ap rive kote l rive a? Eseye reflechi avèk de moun tou k al mouri nan wout pou yo travèse pou y al fè plizyè peyi. Oke? Moun nan pase Sendomeng, li pase l tonbe nan Antiy, li tonbe Chili, li travèse pou pran wout pou l ale Meksik, li travèse l tonbe Brezil, jiskaske ou pa konn sa k rive moun nan nan bwa. Genyen mouri nan bwa. Eseye reflechi a moun sa yo. Èske w pa konplis nan yo? Nan vi yo k detwi. Èske w pa konplis? Pase ann reflechi tousèl. Si Bondye fè pou ou, ou fè karyè w, ou rive nan laj pansyon. Nou byen di kòb yo pral ba ou lè w chita lakay ou a, lè yo ba w pansyon an, se pou yon gwo kòb ke l ye. Men, si w aprann satisfè, w ap reflechi pou sou enterè jeneral, ou konnen, w ap reziye w pran pansyon an wi. Bon, ann pran egzanp yon pwofesè lekòl. Ann pran egzanp yon pwofesè lekòl. Pwofesè lekòl sa a, ou konnen ak tout konsyans ou, ou pral chita lakay ou wi. Ou pral chita lakay ou, ou konn sa w pral fè? Jèn diplome yo, kliyantèl yo potko genyen, bon konfyans yo potko gen nan yo, potko gen nan yo. Si yo ta di ke y ap ouvri yon kou, ann di yon atelye pou yo bay leson lakay yo, bon konfyans yo p ap fè yo. Men ou menm ou gentan gon konfyans. Pito se sa w fè, ou al ouvri yon atelye pou bay leson. Paske jèn diplome sa a nou di, ou ta ka di konsa, poukisa l pa fè l li menm? Men non, non sèlman l p ap ka sibveni a bezwen l, men ou menm ou gentan gon kòb, yon ti kòb pansyon, si w met sa anplis, l ap kapab ede w avanse. Men jèn diplome a, kite, si w kite ti djòb la pou li, l ap pi bon pou li, wi tande. L ap pi bon pou li. W ap evite anpil move moman nwa, ni sou vi pa w, ni sou vi pa l, e sou enterè peyi a. Oke? Sa vle di, ann nou reflechi byen pou n wè ki desizyon n ap pran jounen jodi a. Ann pran yon lòt moun ki nan yon enstitisyon, yon lòt enstitisyon kèlkonk. Petèt non, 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 m pa di se fòk nan lekòl, men ann di yon moun ki nan lopital, ki nome nan lopital. Menm bagay la konn rive. Oke? Menm bagay la konn rive. Ou rive nan laj pou pran pansyon. Bon, pito w fè benevola apre sa. Si w wè ou gen pwoblèm fè benevola. Si se sèvis ou bezwen bay, fè benevola. M pa konn si se benevola oubyen volontarya sa a la, se yo de a gen diferans, oke? Men, bay sèvis volontè ke ou di ke se w ap fè yon sèvis sosyal, oke? W ap fè sosyal kounye a. Men, eseye wè si w ta kite ti jèn yo k ap vini an, oke, se motè peyi a yo ye, se yo menm ki nanm peyi a. Eseye wè si w ap ba yo pase. Eseye wè si w ap ba yo pase. Nou di sa, m konnen anpil, anpil moun gen dwa pa dakò. Men jèn yo, souple, jèn yo, yo gen pyè pa yo, yo gen wòch pa yo pou yo poze. Men si nou bare yo nan tout fason, apre sa, al kritike yo, èske se pa ou menm k ap wont? Èske se pa ou menm nan konsyans ou lè w reflechi, se pa ou menm ki koz peyi a nan eta l ye la? Oke? Ou konplis tou. Si w wè ou se youn pami moun sa yo, oke? An nou reflechi sou sa. Pou pi devan, pa gen kri. Èske nou konprann? Hey, pi devan, lè w wè yon moun rayi w, ou konnen, si w nan sitiyasyon sa, w nan pozisyon sa, pi devan lè w wè yon moun rayi w, e oubyen lè w wè yon moun meprize w nan lari, se pou chèche konnen pou ki rezon. Chèche konn pou ki rezon. Oke? Al mennen ankèt. E gade pou wè ki plenyen ki gen sou do w, ki kote ou panche pou wè si w kapab jere sa. Ou konn yon bagay? Anpil fwa nou egoyis san nou pa konnen wi. Nou egoyis san nou pa konnen. Paske nou di sa, nan peyi kote ki gen travay, travay pa liks, ou ka fè sa w vle lè w rive nan laj sa yo. Ou rive, se djòb ou, pansyon ou, ou fè sa w vle. Ebyen, menm pou moun k ap fè biznis yo, m kwè nou te fè yon ti pale de sa. Ok? Lè w wè nan peyi kote travay pa liks, tout moun ap travay, tout moun ka manje byen, ok? Tout moun ka degaje yo, yo viv nòmalman, peyi sa ou kapab fè biznis nenpòt kòman ladan l. Ok? Men lè w nan peyi tankou Ayiti, menm biznis w ap fè, ou oblije fè biznis pou w chèche solisyon ak pwoblèm ki genyen. Dayè se ou, ann di w fè biznis etanke antrepriz. Ok? Ou antreprann lè konsa. Ok? Ou fè des entreprises kote ke w ap wè si w kapab rann sosyete a otonòm. W ap pote des solutions a des problèmes ki gen nan kominote a. Ou pa fè biznis pou eksplwate moun nan yon peyi tankou Ayiti. Ebyen se menm jan tou pou nou menm ki rive nan laj sa yo souple. Mezanmi lè pansyon nou rive mezanmi tanpri souple, tanpri, tanpri. Ou wè si na kite lòt jèn, lòt jèn pwofesyonèl, jèn diplome ki soti nan inivèsite mezanmi, jèn ki sot nan lekòl pwofesyonèl, ou wè si na ba yo yon ti pase souple, ou wè si na ba yo pase mezanmi. Se yon krim li ye, se yon krim li ye. Mete ak tout konsyans ou reflechi. Reflechi ou menm ki met pitit ou lekòl. Reflechi ou menm ki fè pitit ou fè inivèsite. Pitit ou avèk lisans nan men l, oubyen m pa konnen ki nivo sètifika ki nan men l. Èske ou la? Reflechi a piti moun sa yo. Ok? Èske ou wè li bon? Èske ou wè li? Èske ou wè se yon bagay ki lojik ke li? Èske ou wè li? Èske ou wè li imen? Èske ou wè li imen? Hein? Menm si ou pa ta gen anpil lanmou, men omwen ou ta moun. Si w moun, etanke Ayisyen, w ap reflechi pou w wè. Pwoblèm peyi sa a, se men nan men pou n jere l. Se la a nou bezwen gen tolerans la. Ann di konsa, tolerans, nou dwe gen tolerans, se tolerans sa a nou bezwen gen. Nou pa bezwen tolerans enjistis la, se pa tolerans sa a nou bezwen. Men nou bezwen gen tolerans men nan men pou n fè wout la ansanm, pou n wè kòman nou chak kapab depoze pyè nou nan fondasyon, wòch nou nan fondasyon peyi sa a, oke? Pa bliye, an m di w yon bagay tou senp. Ou wè la a, Se yon moun ou maltrete. Se de moun ou maltrete. Se twa moun ou maltrete. Se yon fanmi ou detwi lè konsa. Ok? E pa bliye, m ap di w sa. Ou wè moun w ap maltrete jounen jodi a la? Ou wè moun w ap maltrete jodi a, demen si Dye vle w ap bezwen l kòm yon parapli, tande. Demen si w ap bezwen l kòm yon parasòl pou pare solèy. Kòm yon pyebwa pou chita anba l pou pare solèy. W ap bezwen l kòm yon baton, yon baton pou kore w, pou w mache lè w rive nan vyeyès ou. Jounen jodi a, ou wè w rive nan laj sa, ou poko janm nan vyeyès. E nan laj pansyon ou ye, e nan laj pansyon ou gen kèlke ane devan w toujou. Men lè w rive w ap panse nan 70, 80. W ap bezwen moun sa wi. Pa bliye nou rive nan yon sitiyasyon la. Nou rive nan yon sikonstans. Bon petèt ou menm ou ka pa ladann men ok ou menm k ap tande ki nan sitiyasyon sa pa bliye nou di sa ok moun k ap tande petèt ki gen dwa tout pitit yo pre yo demen si Dye vle se lè yo rive nan laj pitit yo ka voye je gade yo men pafwa ou konn nan yon zòn pitit ou gaye nan bwa se sèlman ou menm ki la ebyen si w ap aji konsa demen si Dye vle lè w rive nan laj ou ka peye l trè chè wi ou ka peye l trè chè. Sa vle di si ou gon moun w ap maltrete ou anpeche pèse jounen jodi a sou swadizan paske w twò renmen travay ou alòske w ta dwe pran pansyon w epi kounye a la ou rive nan laj pase lè sa w ap bezwen baton w ap bezwen baton pou kore w nan vyeyès ou. E lè w fè byen nan jenès, byen sa yo vin tounen baton sa yo pou kore vyeyès ou. Lè w fè byen nan jenès, ou vin jwenn abri pou repoze w nan vyeyès ou. Lè w fè byen, w aji byen ak moun nan jenès, ou vin jwenn yon pyebwa pou chita pou pare solèy nan vyeyès ou. Lè w fè byen nan jenès, nan vyeyès ou, ou jwenn yon kote pou kouche, e lè sa w ka jwenn moun pou soutni w, pou fè ti mache avè w, fè ti pale avè w, vwazinaj renmen w, moun renmen w, paske w te fè byen nan jenès ou. E ou konn sa k pi rèd la? Menm si ou ta gen yon ti pwoblèm ak vwazinaj, men Bondye li menm, l a voye yon moun menm soti byen lwen pou vin soutni w, paske nou jwenn temwanyaj sa yo deja, nou wè sa deja. Ann konprann. Ok? An nou prepare baton ki pou soutni nou pi devan lè nou nan tanpèt, lè van ap pote nou ale, e lè sa n a kenbe baton sa, n a kenbe poto sa yo. Aji ak bon konprann, tande! Aji ak bon konprann. Nan moun ki ap fè aksyon sa yo, gen ladan yo ka papa m, gen ladan yo ka manman m. Men m ap pale avèk nou, pou pitit nou, pou neve nou, pou nyès nou, pou fanmi de lwen, pou zanmi nou, pou vwazinaj nou, ke nou fè soufri nan egoyis nou san n pa konprann. Nou swadizan twò renmen travay. Ok? Pa bliye nou te poze pyè pa nou deja nan fondasyon peyi a. Nou ede peyi a. Nou rive nan laj pou nou bay yon lòt kontinye avèk travay la. Enben, jis fè li, fè li. Avèk lanmou fè li. Ok? Avèk lanmou. Ok? Sa vle di, se pou nou reflechi anpil. Menm si anpil nan nou ka di zafè wi, nan mechanste nou, nan egoyis nou, anpil nan nou ap di zafè. Anpil nan nou kapab di monchè, sa David ap di sa, sa misye ap di la. Ok? Nou kapab di ke nou gen pitit, zafè, zafè nou gen pitit, pitit nou ap pran swen nou. Men pa bliye, gade kòman pou nou wè kòman menm sitiyasyon sa yo ankò, pandan w ap di w gen pitit la, menm sitiyasyon sa yo ankò, kòz, ok, se youn nan bagay ki kòz kòman jèn ap kite peyi a. Pami jèn sa yo gen pitit ou ladann k ap kite l wi. Paske menm jan w ap viktim pitit yon lòt la, se konsa pitit ou ka viktim tou nan lòt domèn. Sa vin fè ke anpil nan jèn ap kite peyi a. E petèt pitit ou gendwa pa menm pou ou menm pou rezon pwofesyonèl, menm si se pa peyi a l kite, l al travay nan lòt kote, nan lòt komin, nan lòt kominote. Pitit ou pa pre w. Sou zafè ou gen pitit. Ok? Men pa bliye, gon pwovèb, gon pwovèb kreyòl, m te tande pwovèb sa a, m te renmen l. Pwovèb la di se lè w rive nan fon lanmè, w a wè ak kiyès, w ap konnen avèk kiyès ou t ap vwayaje, tande. Lè w rive nan fon lanmè, se lè sa a w ap konnen ak kiyès ou t ap vwayaje. E nou pral konprann pwovèb sa a, lè l di, pwovèb la di sa, se ke nan fon lanmè a, se lè sa w pral pran swen w, lè w gade w wè danje k genyen deyò lanmè a, paske w wè w nan mitan dlo, epi w ap reflechi, pa egzanp, si bato a koule, kisa m ap fè? Epi lè sa w pral di konsa, ou pral revini epi pou w wè, ak kiyès ki nan bato sa k ka ede m si bato sa ta koule? Kounye a, lè sa w pral wè ak kiyès ki te nan bato a, ak kiyès ou t ap vwayaje. Se konsa mwen menm, mwen ta ka esplike w li. Petèt ou kapab esplike l pi byen pase m. Ok? Reflechi byen. E gon lòt pwovèb ki di, yon bon vwazen, li pi bon pase yon frè ki elwanye. Ann redi l, ann redi l ankò. Yon bon vwazinaj, li pi bon pase yon frè ki rete lwen. Yon frè ki rete lwen, si w rele anmwe, li p ap tande, li p ap konnen. Li ka pran avyon, li pran machin, li pran bato avan l resi rive lakay ou. Men yon bon vwazinaj, yon bon vwazinaj, nenpòt rele w rele anmwe, l ap kouri parèt. Alò, kenbe sa kòm konsèy, reflechi sou jan w ap aji. Epi pou nou wè kòman n kapab bay peyi a, fè peyi a pran yon lòt souf, oke? N ap redi sa ankò. Ou rive nan laj pou pran pansyon, tanpri, pran pansyon an paske gen lòt jèn diplome k ap drive, gen lòt jèn, e se peyi a y ap bat pou yo kite jis poutèt paske, poutèt pou y al chèche lòt travay, y al pase mizè, drive lòt kote, pran imilyasyon lòt kote. Oke? Gen lòt jèn ki antre nan sa k pa sa paske ou nan yon travay, pandan w nan travay la, ou menm, ou dwe pran pansyon, pa pran pansyon, epi jèn sa ap soufri sou kont ou. Alò reflechi byen, oke? Tchaw!